Chers internautes, fanatik Christoo Promo, donk se yon plezi pou ke nou rejwenn ou. Donk nou nan lari, nou jwenn yon dam ki gen yon timoun nan men l. Kòman w rele madam? Gèda. Gèda. E pitit sa, pitit pa w? Non. Ki kote w jwenn li? Sa di konn Che Michel m prale, konn a pandan m prale Che Michel la, machin nan vin chaje yon diri. Pandan l vin chaje diri a, li di, silvouplè, kote pou al nan twalèt? M di ale nan anba la, w ap jwenn yon moun, w a mande moun kote pou al nan twalèt la. Konn a li di, an men silvouplè, kenbe pitit la pou mwen, m ap vini, kenbe pitit la pou mwen kounya la. Men met dèt la, m bezwen l pou m ale andeyò Che Michel m rete, men pou kamat la m rete. M pa antre nan Che Michel la nèt, se pou kamat la m soti. Se la m di m bezwen ale, m di, an men poukò mize non, si w pa al nan twalèt la poukò w rete pase men machin nan se mwen machin nan ap tann. Ok, ban m di w, E dam nan ki kote? Pas, de pasaj li te ye la ou di mwen? Li di m lopital li soti. Non, non, se pa lopital la. Ki, ou menm ki kote w te ye? Ki kote w te ye? Men la m te chita. Ou chita la, sa w t ap fè la? M ap tann machin nan. Men machin nan. Pandan, epi ki kote w wè l soti li menm? Zòn isi l soti. Li gen yon timoun nan men l, kisa l di w? Li di m silvouplè, kote l pou y al nan twalèt, m di ale anba la, w ap mande moun kote pou al nan twalèt la. Li di an men m di, li di silvouplè kenbe pitit la pou mwen. M di an men ou pral nan twalèt la pou kò twò mize pase men machin nan. Vire vizaj timoun nan pou yo ka wè li. M di men machin nan, se mwen machin ap tann. Ou di m vin nan lachandèl la m soti. Men ou pa rekonèt fi a? Li pa konèt mwen, m pa konèt li. E ou kenbe pitit la epi lè w gade ou pa janm wè l? M pa janm wè l, kounye a men m bezwen ale. E kòman w rele ankò, non pa w? Guerda Ulysse. Rele, ou se moun Sen Michel? Moun Sen Michel pou kamat la. Ebyen ok. Antouka, mes chers internautes, ann di les autorités policières, judiciaires, donk nou kapab konstate ke nou prèske sou gran ri a, nan angle ri Jean Jacques e ri Louverture. Donk se yon dam, jan ou tande l esplike l la. Pa bliye ke Wistoo Promo se, nou konnen se 100% pou votre promotion audiovisuelle, men sètèn fwa nou toujou prezan kote ke evenman an li menm li vrèman pase. Donk, mwen se sa, jan ke dam nan di l, kounye a la, li rete avèk otorite polisyè e jidisyè pou nou wè kòman ke nou kapab vrèman entèvni sou yon dosye kòm sa. Donk, à bientôt.